menm ki gen kaye devan nou, se tou met kaye nou pre, pran nòt kote n ap pran nòt la, koz menm jan nou toujou tande Coach Jeff ap pale anpil de anpil lòt sektè ke nou ladan yo, an palan de real estate, asirans, tax. So, jodi a nou, m pa pral di nou gen yon moun, yon pwofesyonèl ki soti nan chak depatman sa pou vin pale avè nou, but an gwo, majorite moun sa yo ki la, se moun ki gen ane, ane, plizyè ane eksperyans nan domèn yo ye a. So, yes, pran nòt, epi, jodi a m te di nou depi nan kòmansman klas la, e pa senpleman de tax li ye. Otomatikman ke w ap fè tax, ou vin sa yo rele yon financial advisor. Ke ou pa bezwen di moun ke ou se yon financial advisor, but lè yon kliyan rele w, fò w konn kòman ke pou ka koresponn ansanm avè l. So, then, gen sèvis yo bezwen ke ou menm fò w ka ofri yo. So, kounye a fò w konnen ke ou gen yon network, kote ke ou ka trust, pou di, ok, si m pa yon realtor, men kiyès ke m ka remèt kliyan sa, m konnen ke ki p ap sal non m, koz si nou, kwè m si nou vle, koz vizaj nou, non nou se paspò nou. So, paspò m se figi m. M kwè se nou chak grenn k ap antre nan biznis ansanm avè nou. Tou make sa kòm note, si nou pa serye, it just, li p ap bon pou biznis, and li p ap bon pou tèt pa nou also. So, menm Mister Jeff di all the time, m kwè Mister Sadrac nan live la la tou di l all the time, figi nou se paspò nou. Guys, welcome. M konnen gen anpil nan nou ki gen lòt biznis, nou t ap fè biznis deja, but like, kòmanse pou 2025 lan, nou pran 2025 lan, m te ka di nou gentan 3 months ahead, gen manke nan 2 jou la ankò nou sipoze nou lòt mwa. So we way ahead now. So 2025 lan, nou gentan kòmanse l, so kounye a n ap fè plan pou 2026. So nou gen ansanm avè nou, m pa konnen si Mister Scientist oswa Mister Deo, if Mister Deo have something to say before avan li introduce Mister Scientist, and then so we could take it from there. N ap pran yo grenn pa grenn, so we could move up. Wilson Pierre. Guys, kòman nou ye? Se David Casilino. E jodi a m kontan nou rive nan pwen sa, paske se yon pwojè e n ap pale de li depi menm avan mwa janvye, e nou te kòmanse ap, you know, pote mesaj chanjman nan kominote a, kòman nou ka fòme lòt moun nan kominote a pou bay sèvis nan pwòp kominote pa nou. Paske nou gen anpil moun nan kominote a ki senpleman al travay epi pran lajan sa a pote l bay moun ki gen shop, moun ki gen, moun k ap bay sèvis, ki pa gen anyen pou wè avèk nou. Sa k fè nou jwenn, you know, Ayisyen nan ap viv isit pandan plizyè ane, nou pa gen yon food chain, nou pa gen yon bon restoran, gon seri de bagay nou pa gen, se paske lajan pa nou yo pa sikile nan kominote pa nou. So nou menm, nou pran sa an chaj pou nou fòme lòt moun pou vin bay sèvis, konsa pou plis lajan ka sikile nan kominote pa nou, pou m dakò pou yon lòt Ayisyen parèy mwen gen kòb, m dakò pou yon lòt Ayisyen parèy mwen, ba l pran sèvis nan men yon lòt Ayisyen parèy mwen. So nou konnen, e nan tan k sot pase yo la, nou wè jan peyi a ye, jan sa k ap pase an Ayiti, epi konsa gen anpil moun ki arive kite peyi a, e ka gen, petèt gen kèk grenn moun ki fenk vin sot Ayiti ki la, e nou ka remake nou pa jwenn yon kominote ki anbrase nou. Nou, basically, se nou menm k ap chèche pou tèt pa nou. Se paske moun ki te la avan yo pa t pran responsabilite yo pou te kreye de kominote pou lè gen lòt moun k ap vini pou entegre yo nan sistèm nan. Nou menm, se rezon sa ki fè nou mete tèt nou ansanm pou nou kòmanse kreye de sistèm pou ede lòt jèn k ap vini pou entegre nan sistèm sa. Menm jan avèk lòt nasyon yo fè. Spanish, Asian, lè yo vini yo gentan gen moun ki la, ki pou kenbe men yo pou di, ok, men sa pou fè. Fè sa, fè sa, fè sa, epi next thing you know, yo successful nan peyi a. Amerika se yon sistèm li ye. M toujou di sa, se Amerika se yon sistèm li ye. Gen bagay ou bezwen konnen, gen pwofesyonèl ki deja la, ki fòme pou sa, ki pou ede w avanse. So, nou pa jwenn tip de bagay sa yo nan kominote pa nou. So, nou menm, nou pran sa an chaj pou nou mete de pwogram sou plas kote nou ka, you know, ba ou nan sa nou genyen pou nou avanse. So, jodi an, se yon gran jou paske nou arive reyini plizyè pwofesyonèl nan diferan domèn ki vin la, ki ap vin pale avè nou pou motive nou, pou nou fè nou konnen, ok, biznis n ap kòmanse a, se pa yon biznis senpleman pou nou fè lajan, men se yon biznis ki pral pote chanjman nan kominote pa nou. Ok, mèsi, se sa m te vle, se presizyon sa m te vle pote pou nou. So, m konnen nou pral prezante, first off, we have Mister Sanotos. Oh, gade foto m. First off, we have Mister Sanotos, ki pral entwodui tèt li, ki ka pale avè nou plis, li se yon pwofesyonèl nan domèn real estate, e Mister Santos tou fè, e pase anpil tan ap travay nan customer service, kòman pou, you know, akeyi moun nan biznis ou, kòman pou vann sèvis. So, e se yon plezi pou n gen w aswè a, Mister Santos, ou ka prezante tèt ou, w ap di moun yo kiyès ou ye, and then we'll take it from there. All right. Yeah, thank you, guys. Thank you, Dale, Frantz, and tout ekip la ki la. Mwen salye tout moun. Non pa m se Stanitus Augustave, and I'm a real estate broker here in the state of Florida. E jan ke Dale te di, mwen fè karyè mwen travay nan sales and customer service. So, m fè yon bon pati nan karyè m ap travay nan customer service, and then mwen fè yon lòt pati ap travay nan sales, e pou m te vin kontinye nan real estate. So, mwen vrèman kontan pou inisyativ sa yo ki ap pran pou reyini yon seri de Ayisyen atravè tout kwen peyi a, kèlkeswa kote yo ye, pou fòme yon seri de pwofesyonèl pou kapab take over for the next generation. Mwen menm sa ki atire m nan yon pwojè konsa, se paske n ap fòme yon feso avèk tout Ayisyen ki ap rantre nan yon domèn kèlkonk, ki ap antre nan yon domèn pwofesyonèl, ki ap travay bay sèvis nan yon kominote, kèlkeswa kote yo ye a, nou fè yon feso ansanm avè yo. E nimewo 1, pou yon rezon, paske nou ap eseye kraze yon bagay ki di Ayisyen pa pran sèvis nan men Ayisyen. Gen yon pati nan sa ki vrè, se paske Ayisyen yo boule anpil, Ayisyen anpil. E lè m di boule, sa vle di nou konprann, si tout moun ki la pale kreyòl, yo konprann kisa m vle di pa tèm nan. E se sa k fè yonn nan bagay nou pwomote nan tout sa n ap fè yo, se entegrite nou avèk onètete nou. Si n ap travay ak yon moun, travay avè l onètman e fè tout sa w fè yo nan yon fason ki entèg pou fè si ke lè w fin travay ak moun sa a, li kapab e pwopaje nouvèl la bay lòt moun pou l di wi, l te pran sèvis nan men tèl moun e ke l te vrèman satisfè. E nan moman m rive a, majorite kliyan ke m travay ansanm avè yo, se pa yon seri de moun ke m al chèche, men se yon seri de moun ke yo refere a mwen. Se pa apati de yon moun ki travay ansanm avè m, epi ki apresye nan fason m travay, nan fason m fonksyone ansanm avè yo, ki refere moun ansanm avè mwen. So, kanmenm, mwen kontan lè n ap fòme yon feso konsa, e pou reyini e konekte tout Ayisyen sa yo, e kèlkeswa kote nou ye a, pou nou kapab, you know, rejwenn fòs nou epi sèvi kominote pa nou an. Alò, non sèlman kominote pa nou an, men tout moun ki bezwen sèvis ke nou ofri yo, nou ap konekte pou nou ofri tout moun sa yo sèvis. So, se yon plezi pou mwen pou m fè pati de ekip la la aswè a, e pou wè egzakteman kisa nou ka pataje ansanm avè w, epi ki moun ke nou genyen nan circle la la ansanm avè nou. Repeat. I'm sorry, I didn't hear the last part. Yes. Yeah, go ahead, Miss Dana, go ahead. Non, l pa t tande dènye pati, li, dènye pati Misye Sanchez nan di an, se li di l ta renmen konnen kiyès ki nan, k ap patisipe nan live la ansanm avè nou aswè a. Wi, alò, m pa konnen, petèt, e sanble gen yon ti koupi de tanzantan ki fèt, m pa konnen, kanmenm. Wi, sa ke m di, se ke li, anfèt, se tout plezi mwen pou m rejwenn ekip la aswè a, e pou egzakteman, e kominike, konekte avèk tout jèn pwofesyonèl sa yo ki pral ofri sèvis yo nan kominote ayisyen an, e kèlkeswa kote yo plase a. E, you know, mwen menm, e mwen vrèman enterese a konnen egzakteman e tout jèn sa yo ki la, kòman nou ka konekte, ki moun yo ye, e kanmenm pou nou wè kòman nou kapab e sèvi kominote kote nou plase a, e ki bezwen sèvis pa nou. Ok. E m ap pran pou nou. Sorry, sorry, Miss, Coach Duval. M ap pran pwomosyon. Apre sa, m ap pran. Coach Duval, silvouplè, mute nou, nou konnen. An majorite, majorite moun ki nan klas la, se moun ki pral nan domèn taks, kòm yon kòmansman. Se menm jan m t ap di nou, taks gen pou wè avèk tout sa n ap fè nan peyi a. So, nou poko real estate agent, men gon lè nou pral real estate agent. Tankou nou menm ki vin nan domèn taks, nou pral gen anpil kliyan k ap bezwen achte kay. E lè kliyan nou bezwen achte kay, y ap vin pran taks la nan men nou, ki moun yo pral pote bay? Yo pral pote bay Mesye Santus, ki li menm ki pral pran taks sa, li travay ansanm avèk yon li pral travay ansanm avèk yon mortgage, yon lender, ki, you know, ki pral verifye taks yo pou di, ok, you know, based sou tax return nan oubyen sou 1040 an, men konbyen kòb nou ka kalifye moun sa, nou ka kalifye moun sa pou li. So, Mr. Santus jwenn anpil ka kote, nou te pale de sa, kote, you know, gen moun ki jwenn taks yo, epi moun nan senpleman rele m ta renmen achte yon kay. Men li pa rann kont, se depi menm avan l te plen taks la, li te sipoze pale ansanm avèk tax preparer lan pou make sure taks yo nan eta kote moun nan ka achte yon kay. M panse Mr. Santus ka, you know, pote yon presizyon sou sa, jan li menm travay li gen anpil pou wè ansanm avèk taks, paske majorite moun ki pral achte kay, premye bagay lender a mande Mr. Santus pral mande w, se kopi tax return nan. Santus ou la? Hello? Wi, mwen la, mwen la, mwen ap swiv ou, wi. Wi, wi, m t ap di, m ta renmen w pote yon presizyon sou, you know, anpil tax preparer ke ou travay avè, ou travay de konsè ansanm avè yo, paske travay ou rely, m pa di solely, m pa di solely, men gen pou wè anpil ansanm avèk tax. Trè byen, yeah, yeah. So, men youn nan bagay, piske an majè pati tout moun ki la yo, se moun ki ap aprann sistèm tax la, ok, ki pral vini yon seri de tax professional pou ede moun prepare tax yo. Yon kote, enpòtans moun sa yo in the financial world is very important. Moun sa yo, enpòtans moun sa yo pou yon moun ki bezwen achte kay, li ekstrèmeman enpòtan paske moun sa yo se kle ki pral pèmèt moun sa kalifye pou yon loan. E m si ke pandan ke Deo sot mansyone, se ke ou menm ou prepare tax pou moun nan, lè moun nan pral rive nan moman pou li pral achte kay li, li ap rele mwen, ou di mwens li rele yon lender pou eseye gade kòman l kapab kalifye pou yon loan kèlkonk. Pou moun nan kalifye pou loan nan, youn nan premye bagay ki jwe yon wòl nan kalifikasyon sa, se tax moun nan. Kòman l prepare. Se ke, an majè pati ou jwe yon wòl kote ou pral fè, ou ka fè diferans nan vi yon moun pa rapò a sa moun nan, you know, pral konkeri oubyen pa rapò a sa moun nan pral reyalize in the near future, right? Paske ou prepare tax moun nan, lefèt ke tax sa prepare pa yon pwofesyonèl e l byen prepare, li ka pèmèt moun nan kalifye pou loan nan. E si tax moun nan mal prepare tou, oubyen prepare pa yon moun ki pa vrèman konnen kisa l ap fè a, li gen dwa pèmèt moun nan pa ka reyalize rèv ke l te genyen an, ki se achte kay la. So, mwen menm avèk yon moun ki prepare tax, nou travay, jan anglè a di hand in glove. So, mwen menm avè w travay de konsè. Why? Se paske mwen menm, mwen konnen kisa moun nan pral bezwen pou l achte kay la. Mwen konnen kòman tax moun nan ta sipoze prepare, si moun nan se yon moun ki swa ap travay pou tèt li oubyen l ap travay pou yon konpayi kèlkonk, paske youn nan pwoblèm ke m reyalize anpil nan moun m travay ansanm avè yo, se sitou moun ki travay avèk tèt yo. Moun ki gen biznis, ou di mwens moun nan travay nan yon konpayi ki peye l 1099. So, li ekstrèmeman enpòtan pou moun ki ap aprann kòman pou l al, pou, you know, to become a tax professional, pou konnen egzakteman ki wòl ou pral jwe. E se la entegrite a vini, lè w ap travay ak moun yo, se la ou sensè avèk moun w ap travay ansanm avè yo, paske se pa tout bagay ou pral fè nan tax moun nan ki pral nesesèman bon pou li. An majè pati, tout moun ap vin kote w, y ap di, wi, m ta renmen fè lajan, m ta renmen fè lajan, men wi, fòk ou konnen goal moun nan. Youn nan bagay ki genyen tou, lè w ap prepare tax pou moun nan, Piske yonn nan moun ki rankontre avèk moun sa an premye se ou menm, so ou vin gen opòtinite kounye a la pou w vin jwe wòl yon counselor, right, pou moun nan. Paske lè w ap prepare tax pou yon moun, se konnen ki goal moun nan nan 1 an, ki goal ou nan 2 zan, ki goal ou nan 3 zan, kisa w ta renmen reyalize. Paske tout moun pral vin devan w, tout moun konprann lè yo file tax se pou yo fè kòb, ki pa nesesèman vrè. Men kounye a la, ou menm, antanke tax preparer ki rankontre avèk moun nan pou la premyè fwa, piske ou rankontre avè l avan mwen menm ki se the realtor, or ou rankontre avè l avan moun ki pral travay ak yon lender pou pèmèt moun nan jwenn loan pou l achte yon kay, ou gen opòtinite pou ou poze moun sa tout kesyon sa, ou pale ansanm avè l pou konnen ki goal ou. Èske w se yon moun ki gen yon goal, petèt ou bezwen achte kay, bon, oubyen kisa w ta renmen fè, what's the next year, what's your goal for next year, what's the goal for the next 2 years. Now, an vèti de sa moun nan di w kounye a la, ki goal li, w ap kapab advise moun nan e gide l kòman l sipoze prepare financially pou l prepare l for the next chapter. Paske yon moun ki vin devan w ki se yon moun ki se self-employed, ki di w, monchè, mwen ta renmen nan 1 an oubyen nan 2 zan, fòk mwen achte kay. Now, pou bank lan kounye a la, ofri yon moun yon loan pou achte yon kay, fòk yo pral, lender a pral gade 2 zan de travay, 2 zan tax ou yo pral gade. So kounye a la, antanke tax preparer, yon moun ki vin devan ki di mwen, goal mwen m ta renmen achte yon kay nan 1 an, nan 2 zan, la ou pral konnen, monchè, fò nou kòmanse prepare tax ou nan yon fason ki kòrèk, yon fason ki byen. Rezon pou lakèl se paske bank lan pral gade tax sa yo lè ou pral fè loan pou achte kay ou a. La, ou vin gen opòtinite sa tou pou konseye moun nan, non sèlman se pa kouri pou ap di, monchè, m achte 25, monchè, m fè yon dal depans last year, moun nan, chak kote l te kole soulye l, li fè w retire yo nan tax li, ki vin desann tax moun nan a zewo. Sa vin pa nesesè ankò. Why? Paske afòs ke w ap fè sa nan tax moun nan, paske tout moun ki travay ak tèt yo gen tandans fè bagay sa, yo vini, yo ap fè w retire yon dal depans. Nèg la vini, l di w, monchè, m te fè sa, m bwè dlo Culligan, m bwè dlo Séjourné, m bwè sa, fè w retire yo nan tax li. Now, pwoblèm ki vin genyen, lè moun yo ap fè sa, paske yo pa konprann lè yo ap fè sa, se paske lè lender a pral gade sa yo, yo jwe kont ou kounye a la. Paske mwen gen moun ki vin devan m ki fè 100 000 dola, men ki pa kalifye pou yo achte yon kondo. You know? Moun nan fè 100 000 dola, l fè kòb chak ane vre, men moun nan pa kalifye pa rapò a tax li pou l menm achte yon kondo. So, li pral enpòtan nou menm ki se, you know, tax professional, pou pale avèk moun sa, pou konnen egzakteman ki goal moun nan, pou ka mete moun nan sou bon chemen an. Lè sa, mwen menm mwen rankontre avèk moun sa, e li fè travay la pi fasil pou li, e mwen menm tou m ka di moun nan, well, yonn nan rezon ki fè ou menm ou kalifye pou loan sa, se paske tax ou te byen prepare. La, li fè ni mwen menm, ni ou menm ki prepare tax moun nan, nou byen parèt, e nou parèt antanke bon konseye pou moun sa. Paske, ankò yon fwa, premye wòl la, se ou menm ki jwe l, paske ou rankontre avèk moun nan an premye, e gen yon seri de bagay ou ka di l. E li vin enpòtan tou pou tax professional yo, yo travay ansanm avèk nou. Se rezon pou lakèl ki fè team nou an, e nou genyen tout moun yo nèt andedan. Pa gen yon moun, pa gen yon sèvis ke yon moun bezwen, ou rele mwen, m p ap jwenn yon moun anndan team nan ki fè l pou ou. Il en est de même pou si ou rele Frantz oubyen ou rele Daryl or you call Diana, kèlkeswa sèvis moun nan bezwen an, depi l rele yonn nan nou, n ap jwenn yon moun nan team nan ki ka fè l. Mwen menm, gen de bagay mwen pa fè, men m konnen gen yon moun nan team nan ki fè l. M ap jwenn yon pwofesyonèl nan ekip nou ki fè l. E se rezon pou lakèl se ke lè kliyan sa yo rantre nan team nou, e tout moun sa yo ki pral vin tounen tax professional k ap travay avèk kliyan sa yo, li enpòtan kote tout kliyan sa yo rete konekte ansanm avè nou. Why? Se paske nimewo 1, l pèmèt nou konseye kliyan yo pi byen, paske nou konnen goal yo, nou pale ansanm avè yo, nou konn kisa yo bezwen, nou konn kòman file yo sanble, nou konn kòman income yo ye, nou konn kòman kredi yo ye, nou konn konbyen timoun yo genyen, si yo marye, si yo pa marye. Nou konn kisa yo bezwen. Right? Paske yon moun ki vin devan nou, tou depan de sa, tou depan de enfòmasyon nou gen de moun nan, nou gen konsèy nou ka ba li, nou ka di vwala, men wout nou konseye moun nan fè. Paske andedan team nan, w ap jwenn tout moun ki k ap konseye moun nan kòman pou l atake the next chapter. Kisa w sipoze fè? Èske w sipoze achte yon kay oubyen èske w sipoze lwe yon kay? Èske w ta sipoze al achte yon BM kounye a la finanse l, oubyen achte yon Bentley finanse l, oubyen achte yon machin ki cash, right? So, nou gen tout moun yo la ki pou konseye moun nan, ki pou coach moun nan, nan fason pou mete moun nan, e lè l rive nan future, next chapter l pral bezwen fè a, pou l pa gen pwoblèm ansanm avè l. E se egzakteman bagay sa yo ke nou menm, moun ki te la avan yo pa t jwenn, e se benefis sa, jenerasyon ki la kounye a la yo jwenn li, paske nou gen enfòmasyon nan men nou, nou ka ansenye yo pi byen. Gwo travay, gwo travay, gwo travay moun sa yo gen nan men yo la. Nou gen yon gwo responsablite. Si nou n ap tande e nou wè ke pa gen yon mouvman ke yon moun ka fè san yo pa vin sou de pye nou avan. So nou gen yon gwo responsablite sou tèt nou pou nou sèvi kominote an. Se poutèt sa, youn nan sa Mesye Trazel di an, se ke figi nou se paspò nou. So sa vle di ke jan nou moutre w bagay yo, it's by the book. Nou make sure ke se pa yon bagay ke, nou pa nan yon sitiyasyon ke nou set up yon ofis, nou oblije fèmen apre tax season paske nou mal fè tax yo. Nou kouri. Konprann? So, li trè enpòtan ke sèvis n ap bay kominote an, se yon sèvis nou pran o serye. You know, se yon sèvis nou pran o serye. So, sa vle di ke, gade foto nou mete. So, sa vle di ke li trè enpòtan pou nou konprann sa nou di. Se yon kominote n ap fè, n ap build. Sa vle di ke tout moun k ap pale jodi an, tout sèvis ke lòt moun ofri an, nou travay hand in hand avèk plizyè diferan field, from real estate to credit repair to, ou konprann, tout bagay ki gen rapò avèk grandi yon fanmi, li kòmanse avèk nou menm. Ou konprann? So, making sure that ki nenpòt demach nou fè avèk moun yo, we make sure nou fè l correctly, and nou pa fè l an kouri, nou se yon kominote n ap sèvi, se yon kominote ke nou ka recycle kliyan yo, ou konprann? So, fò nou make sure ke nou travay hand in hand, e pa tout bagay nou ka fè. Menm jan tou l posib, nou ka fè tout bagay, nou ka vann kay lan, nou ka vann machin nan, men tout jan, si nou pa ka bay tout sèvis yo, li vrèman enpòtan pou nou fè build relasyon avèk lòt moun nan kominote an, pou nou make sure ke kliyan sa jwenn tout sèvis ke li bezwen. So it's very important, tout resource ke n ap ba yo, tout moun k ap pale jodi an, ki vin nan live sa jodi an, nou make sure ke si se nimewo telefòn yo n ap pran, pou nou make sure nou la depi yon kliyan bezwen sèvis, nou ka ba yo, ok? So, li vrèman enpòtan. So, Mr. Daryl, I'm gonna hand the mic over to you. Wi, egzakteman. So, nou menm, antanke tax professional, se mo m ta byen renmen itilize pou nou, se tax advisors. Advisors. Pou ki rezon? Ann di konsa, ou se yon pwofesyonèl, w ap travay, you know, job ou se tax, men se ki nich ou genyen, ok? As a tax advisor, ou pa senpleman yon moun ki, at the end of the year, yo pote W2 a ban nou, yo pote 1099 la ban nou, yo di, ok, men timoun yo fè m fon kòb. Men, m ta renmen nou advise kliyan yo, kliyan nou pral sèvi yo, e men kòman ou ka chanje lavi w. Kounye a m konnen, e sou sitiyasyon w ap viv nan de chanm apatman, de timoun, timoun yo ta renmen gen kote pou yo jwe. E base sou sitiyasyon taks ou ka di, ok, nou konnen si nou save at least 3.5% nan ane k pral vini an, nou genyen de pwogram nan state Florida ke ou ka benefisye. Ou ka benefisye. Kòman ou pral fè konnen gen pwogram yo ka benefisye, se paske nan network ou an, ou gen realtor ki toujou ap ba ou enfòmasyon. So, otomatikman, kliyan sa bezwen enfòmasyon, ki moun li pral rele? Se ou menm ou pral rele, paske se yon moun w ap coach a long term. Se pa yon moun senpleman ou jis fè taks li, ou fè kòb pandan 3 mwa, apre sa ou pa janm tande kliyan ankò, kounye a ou gen yon biznis ki fèmen pandan tout peryòd la. Men lè ou se yon tax advisor pou kliyan sa, moun nan konnen li bezwen lwe yon kay, se ou menm li pral rele, paske li konnen nan network ou an, ou gen moun ki fè property management, ou ka refere l, e moun sa lè w refere l, depi yo pran sèvis lan, selon de deal ou gen ansanm avèk lòt antite ke w ap fonksyone ansanm avè l la, ann di gen yon 10% ki kickback nan pou LLC pa w la. Ann di ou ta gen 100 moun, a chak fwa ou kreye yon, ou voye yon referral ale, al jwenn moun sa, ou gen yon kickback ki vin jwenn ofis pa w la. Sa e sa nou rele affiliate marketing. So, platfòm sa nou vrèman ap kreye, introduction nan, nou antre nan sistèm sa alèd de taks, men m vle fè nou konnen tou, taks lan se key pou everything ke n ap fè nan peyi an. So, sa k fè nou mennen Mrs. Hines jounen jodi an, ki ka, you know, ban nou plis stories li viv nan domèn real estate lan, you know, kliyan li ede, tankou moun li ede alèd de tax professional li konekte ansanm avè yo, ki ede kliyan sa yo from, you know, making sure tax yo anfòm, menm avan tax la rive nan men. Tax preparer an fè, tax preparer an li menm, travay nou, se travay nou ki pi enpòtan. Paske si nou pa fè travay nou, gon pakèt lòt ògàn ki pa ka fonksyone. Menm yon kay pou al lwe, tankou nan 2 semèn ki sot pase la, you know, m ap eseye yon lwe yon kay. Pou lwe kay lan, se 2 zan tax return yo mande m. Pa sèlman pou mwen, men pou biznis pa m. Wè, so, moun ki fè tax mwen an, li gen obligasyon pou make sure tax mwen anfòm. So, lè m bezwen pèfòme yon sèvis, tax la anfòm. Si tax la pa anfòm, mwen gen pou m tounen al wè tax preparer a, menm jan avèk yon lòt moun, li gen pou l tounen pou l vin jwenn pou l make sure tax li anfòm, menm avan li ka avanse.